Chèf la, nou vin lakay ou, nou vin lakay ou, nou vizite w, ou vin la avè n. Ki rezon k fè w vin la avè n la a? Eskize m wi, mo chèf la pa mo m renmen. Kisa w? Paske mo chèf la pa mo m renmen. Paske m. Ok, dirijan, kòm moun k ap dirije zòn nan. Yeah, ok. Ok. Men sa fè m vin la m montre nou vale a. La a, plis ke kapab 200 kawo de tè. Ou nou wè kòman l ye? Nou wè l blanch, bèt yo gaye ladan l. Gaye, pa konn sa y ap manje ladan l paske pa gen dlo. Pa gen dlo pou nèg, pou moun fonksyone, pou malere fonksyone. E lè m tande kri pèp la konsa, m di a, m pa gen kòb pou m travay pou m bay tout moun sa yo. Pito prezans mwen, pou m ba yo fòs mwen. Menm si m pèdi lavi m, pou yo, pou yo byen fonksyone, pou yo gen dlo pou yo travay. Kisa yo mande Leta? Se dlo angrè yo bezwen nan men Leta. Apre anyen ankò. Y ap travay, y ap voye ti pitit yo lekòl, pou yo fin lekòl, pou fè tout bagay gen pou yo fè pou pitit yo. Jounen jodi a pa gen sa. Yo mete yon ekip bandi Savyen pou di se nèg Savyen yo ki anpeche yo travay. Fò sa fini. E pou wè sa m vini m bay fòs mwen, kouraj mwen. E tout sa m gen pou m fè m ap fè yo. Depi pou m ka sou gade popilasyon m nan k ap soufri nan sechrès, nan grangou. Ke se moun pou wè, se moun yo pral mande pou yo pral anba moulen, pou y ap vante pay, vante diri pou moun, paske gen anpil ladan la se gwo plantè yo ye. Se nèg konn travay anpil tè. Jodi a pa gen bagay sa. Ou sot di fò sa fini, men konbyen tan ou bay tèt ou pou fini a sa? Non, ban m di w, nan 10 jou, pandan lapli kòmanse tonbe la, m ap fin pran nèg Savyen yo, wi, m fin pran nèg Savyen yo, gouvènman an pa pare kò w. Si w tande yon premye minis di konsa, li pale a tout bandi. Tout bandi, li pale a tout bandi nèt. Li pa pèdi okenn bandi. Men, sitwayen yo mèt pèdi. Moun ki al lekòl yo mèt pèdi. Moun ki aprann metye yo mèt pèdi. Moun k ap travay sou metye yo mèt pèdi. Li vle pou tout moun kenbe zam nan men. Sa vle di se Ti Mepri ki reprezante Leta bò isi a. Wi, Mepri sèlman. Aprè Mepri pa gen Leta isi. San Ti Mepri mwen t ap la. San Ti Mepri mwen t ap la. Katriyèm sal, katriyèm sal. Sa w genyen, sa w genyen? Grangou, m men travay, m men travay, m men manje. Tout tè nou chèch. Sa vle di se nèg Savyen yo ki bloke dlo a. Nèg Savyen yo se lakay yo pou dlo a ye. Lakay yo pou dlo a ye. Nèg Savyen bloke dlo a, nou pa ka travay, nou pa ka manje. Nou gen ti pye di, pye di chèch, nou pa gen ti bèt, nou pa gen anyen nan chay. Sa vle di pa gen dlo k pase nan zòn sa menm. Yes, pa gen pi, pa gen tiyo, pa gen, gade, gade, nou sal, gade, nou sal, nou lèd, nou grangou. E pou nou benyen, kòman nou fè pou nou benyen? Pa gen pou benyen. Ti bokit dlo n al achte byen lwen, 25 goud. Mesye jounalis yo, si n ap fè sa, vin mal mouton eta pi nou gen nan zòn nan ki pa gen krache dlo. Fè nou a viv, nou pa ka viv. Nou gen lontan nou pa vann yon ti diri mayo. Gade tè a, meyè, meyè. Men bagay yo, nou pa ka viv, nou pa ka viv Odma. Odma bouchèt nou a, Odma. Mezanmi, ka Mepri nou vin fè vi. Ka Mepri, men Mepri. Prezidan Mepri ka ba nou vi, meyè. Nou pa ka viv, nou pase mizè, meyè. Men mizè yo, meyè, nou pa vann diri. Men ni lontan nou pa vann yon ti diri. Nou mache, nou manje. Mezanmi, bagay sa yo, kot Leta peyi a, di yon mo. Men bagay sa yo, men yo, men yo. Nou pa ka viv, nou pa ka viv, nou pa ka viv. Bagay sa yo pa bon. Tande, konbyen bokit dlo vann nan zòn nan? 25 goud. 25 goud bokit dlo vann la? 25 goud ba yo, men yo, men yo. Sa rete nou konn fè diri, wi, se sa yo ye. Ti diri nou konn fè ladan yo. E, ou mete m fon ti pale pi plis? Nou pa jwenn yo. 25 goud. Bokit dlo. E menm jan nou pa ka bokit dlo a 25 goud la. Tande. Dakò. Nou nan Jan Deni la. Fon ti pale avè nou pou esplike nou ki difikilte n ap rankontre nan Jan Deni pa rapò avèk dlo ki pa gen, dòt difikilte ke n ap rankontre nan zòn nan. E avan m kòmanse, m salye nou pou gwo efò nou fè a. Paske deplasman sa a sinifye yon pakèt bagay pou nou. Jodi a ou ka vin la, ou jwenn kanpe konsa, m bouche figi a. Lè m bouche figi a, m pa bouche figi a pou ou espesyalman. Men paske sa w ap fè la a, li gen yon lòt kote l ap sikile. Jounen jodi a, nou menm nou gen dwa kanpe la, n ap goumen pou n ba pèp la yon soulajman. Men apre sa, li ka pi mal pou nou. Brèf, ou la a, ou antre, ou wè kòman tout tè yo ye. Epi ou konnen Latibonit la, ki sa k sous li? Se jaden. Si moun pa ka travay, ki espwa yo? Si yon fwa yon moun pa ka vin nan raje a la a pou l simen diri l, pou l pike diri l, ki sa l ap manje? Prèv la gran devan nou an la a, nou antre nan raje a, nou wè tout bagay. Men sèl sa m konnen, tout sa k ap pwodui a la a, Se sa yo, kolonn yo rele Gran Grif la la a, se yo menm ki koz. Ou imajine w, jodi a w vin la a, m kwè nou te gentan fè yon pase nan zòn lòtbò a deja. Pandan nou vin la a, èske nou wè tout popilasyon ap fonksyone alèz? Lè nou ta rive lòtbò a, lè nou t ap mache avè yo, nou pa t wè se yo sèlman ki te avè nou. Kounye a, pandan nou la, nou wè popilasyon k ap akonpanye nou. E sa k fèt la la, e paske se yon bagay ki fèt brèf, men si se yon bagay ki te planifye, e pa konsa sa t ap ye. Nou menm nou pa t ap ka mache. Konprann? Men se depi konbyen tan pwoblèm sa poze? Konbyen de tan pwoblèm sa gen depi l poze nan lokalite Jan Deni? Patwon, ban m di w bagay. Lokalite a, se lokalite ki te konn fonksyone byen. Swa e pwòp. Tout moun nèt t ap fonksyone la a, ti diri moun nan mi l al vann li. Men kounye a la a, nou nan dezan pral nan twazan la a, a kolonn gran grif sa yo, apa nèg, grif nèg sa yo long anpil patwon. Grif nèg yo long pa pou fè moun abi sèlman non, grif yo long pou vòlè tou wi. Pa gen moun ka fonksyone menm avè yo. Enben, e poutèt sa, Mepri pou tande kri pèp la, Mepri deplase, li vin ba pèp la yon souf. E tout moun wè k ap vire la, k ap mache la, gras a Mepri. Si Mepri pa t la, nèg yo t ap gentan fin a bagay sa a deja. Men se a kisa Ti Mepri bay pèp la yon souf la? Enben, ou gentan konn ki jan bagay yo ye chèf la. Nou pa gen manti nou ka ba w. Mepri la a, nenpòt pwoblèm yon moun gen, se Mepri k rezoud li. Epi tou, se Mepri k ap goumen pou l wè si l ka desitire baz sa a ki enpeche popilasyon viv byen. Nou konnen gen de eli ki nan zòn nan, èske nou pa janm jwenn yon eli oubyen yon otorite nan zòn nan vin pale ansanm avèk nou? En en, isi pa gen eli patwon. On sèl eli ki gen isi rele Ti Mepri. Sa vle di poko janm gen yon, pa egzanp gen depite nan zòn nan, senatè de Latibonit, pa janm vin la. Non, moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo pa konn zòn sa. Menm majistra? Moun sa yo pa konn zòn sa. Kot majistra menm? Majistra, majistra li menm se fin manje ti rivyè epi al bwè dlo Etazini. Moun sa yo pa konn bagay sa. Enben, kòman n fonksyone nan zòn nan? Paske m wè sechrès, kisa n fè pou n viv? Enben, patwon, kisa ou wè moun ka fè la? Pa gen anyen moun yo ka fè non. Se tann Mepri ba yo solisyon pou desitire gwoup ki enpeche moun alèz yo. Men se kisa ki ta anpeche, ki ta pèmèt oubyen ankouraje pou ODMA bloke dlo a pou dlo a pa rive sou nou? Enben, ODMA gentan wè se sèl isi a li pa ka antre jan l vle. Nenpòt ti zòn ki gen pwoblèm avè l, li antre jan l vle. Se dlo a, se dlo a, e pa lakay li li pase pou l vin jwenn nou la. Li bloke l. Li gentan konnen si l bloke dlo a, pèp la ap nan grangou. Men dènyèman yo, li te deside pou l te ba nou l. Si nou te gentan fè 1 an nou pa t jwenn dlo a, sa ba nou l kounye a pral itil. Li mèt tou kenbe dlo a nan men l, lè n a pral pran l nan men l nan, n ap pran l afòs. Mèsi. Ok, chèf la nou vin lakay ou. Nou vin lakay ou, nou vizite w, ou vin la avè n. Ki rezon k fè w vin la avè n la a? Eskize m wi, mo chèf la pa mo m renmen. Kisa w. Paske mo chèf la pa mo m renmen. Paske m. Ok, dirijan, kòm moun k ap dirije zòn nan. Yeah, ok. Ok. Men sa fè m vin la montre nou vale a. La, plis ke kapab 200 kawo de tè. Ou nou wè kòman l ye? Nou wè l blanch, bèt yo gaye ladan l. Gaye, yo pa konn sa y ap manje ladan l paske pa gen dlo. Pa gen dlo pou nèg, pou moun fonksyone, pou malere fonksyone. E lè m tande kri pèp la konsa, m di a, m pa gen kòb pou m travay pou m bay tout moun sa yo. Pito prezans mwen, m ap ba yo fòs mwen. Menm si m pèdi lavi m, pou yo byen fonksyone, pou yo gen dlo pou yo travay. Kisa yo mande Leta? Se dlo angrè yo bezwen nan men Leta. Apre anyen ankò. Y ap travay, y ap voye ti pitit yo lekòl, pou yo fin lekòl, pou yo fè tout bagay gen pou yo fè pou pitit yo. Jounen jodi a pa gen sa. Yo mete yon ekip bandi Savyen pou di se nèg Savyen yo ki anpeche yo travay. Fò sa fini. E pou wè sa m vini m bay fòs mwen, kouray mwen. E tout sa m gen pou m fè m ap fè yo. Depi pou m ka sou gade popilasyon m nan k ap soufri nan sechrès, nan grangou. Ke se moun pou wè, se moun yo pral mande pou yo pral anba moulen, pou y ap vante pay, vante diri pou moun, paske gen anpil ladan la se gwo plantè yo ye. Se nèg konn travay anpil tè. Jodi a pa gen bagay sa. Ou sot di fò sa fini, men konbyen tan ou bay tèt ou pou fini a sa? Non, ban m di w, nan 10 jou, pandan lapli kòmanse tonbe la, m ap fin pran nèg Savyen yo, wi, m fin pran nèg Savyen yo, gouvènman an pa pare kò w. Si w tande yon premye minis di konsa, li pale a tout bandi. Tout bandi, li pale a tout bandi nèt. Li pa pèdi okenn bandi. Men, sitwayen yo mèt pèdi. Moun ki al lekòl yo mèt pèdi. Moun ki aprann metye yo mèt pèdi. Moun k ap travay sou metye yo mèt pèdi. Li vle pou tout moun kenbe zam nan men l. Ok, ban m di w, lè ou di konsa ke w ap fin a sa, ou gen kran pou rive sou nèg Savyen yo? Nèg sa, nèg sa, se pou rive, m ap rive sou, sa, alamit m ap fè sa, ban m di w. Se yon ti bagay m ap tann pou m fin konkli ak tout baz mwen, e m fin kale sa menm konsa Savyen pou m tou di a, mezanmi, nèg AKM yo, nèg Pòtoprens mwen yo, palè tèt dwat. Primati, palè, tèt dwat. Ou prevwa atake palè, kisa w repwoche moun ki nan palè yo? Paske yo pa fè anyen pou pèp mwen an. Pèp mwen nan grangou, pèp mwen nan soufrans. Malgre yo di gen yon maladi kolera ki ka fè ray nan peyi a. Kisa yo fè? Yo pa fè anyen. Yo jis ap gade, y ap fè richès sou do pèp la. Y ap di men sa yo fè, men sa yo fè, yo te manti. E a ki jan moun te ka konprann? On nèg ki di li pa tout bandi. Kounye a bandi ap pase moute. Nèg ki al lekòl. Tèt la. E vre? Anben gen yon moun ki chwazi bay tèt li ki di sa gen pou l fini. L ap fini, wi, kwè n ap fini nan sa. Jodi a pa gen dlo nan zòn nan, kouman moun yo viv nan zòn nan? Kòman moun yo viv? Se sa k ka gen soti al fè ti bras yo, al travay avèk moun, pou moun ba yo 2 gouden pou fonksyone. Mwen sa m ka gen m ede, m ede. Podyab mwen si m ka ede tout moun. Tout moun sa m ka ede yo. Tout, gen bagay nou poko wè la toujou. Gen bagay ki pi tèrib toujou. Men, men se bagay m genyen, m ap gonfle pwent mwen fò pou m vann ni sa m posede, ni kay mwen, m te ka kite pou pitit mwen, pou m ba pèp la solisyon m gen m ba yo a. Ou konfyan w ap rive jwenn solisyon? M ap jwenn solisyon, m p ap mouri, m p ap pèdi, m ap rive jiskobou kote m vle rete a. Paske kote m vle rive a, m ap rive ladan l, paske m pa sou kont tèt mwen. E mèt mwen k mennen m vin isi la. Ki kote w vle rive? Jiskobou m wè libète pou tout moun. Tout moun ka fonksyone ansanm, tout moun ka travay, tout moun ka posede gouden. E pa pou di yon sèl bout, yon sèl gwoup moun, yon ti gwoup moun zit ap pote richès peyi a. Pou di se moun sèlman ki ka gen lajan. Sa vle di vizyon ale kite Jan Deni dèyè, ou gen yon vizyon pou tout pèp ayisyen an? M ap kòmanse lakay mwen, e la m fèt, e la m pou antere. Se yo menm pou m libere anvan, apre sa pou m pran nan tout lòt depatman yo. Nou wè la gon ti ma dlo men pa konparativman a lòt zòn nou pase nou pa wè dlo menm. Sa k fè la gen ti dlo sa? Bon, se yon travay yon mesye ki rele Milton, pè Milton ki te pran inisyativ li, li te voye kòb bay nèg yo Savyen, epi yo te arive jwenn yo, yo fè yon ti debouche ki fè ti ma sa a pase sikile la. Paske pa gen opòtinite pou dlo sikile, paske nèg yo yo bloke peyi a, yo met peyi a an karantèn. Nan optik ou wè nèg yo fè travay sa a, se pa nèg yo ki te ka fè l, se paske peyi a pa ofri anyen. Se gouvènman an ki mete peyi a nan yon kondisyon deplorab konsa. Paske se banditis yo kreye, y ap fonksyone a bandi pou kraze popilasyon an. Paske yo gen diri yo k ap vini, pandansetan yo voye diri yo vin antre nan peyi a, pwodiksyon agrikòl la yo kraze l. Yo demantle li, pa gen opòtinite pou moun. Kounye a y ap pale de eleksyon. Ki moun ki pral nan eleksyon nan moman sa a la? Pa gen okenn moun ki ka pran inisyativ yo pral nan eleksyon. E si moun nan ta al nan eleksyon, nou t ap konsidere moun sa yo, se yon moun ki pral pèdi valè yo, ki pral pèdi kredibilite yo anfas gouvèneman an. Paske gouvènman an, se yon gouvènman ki gouvènman blan li ye. Paske li vann peyi a avèk blan, manje blan antre nan peyi a, yo enpòte manje antre anndan peyi a, peyi a li kraze. Peyi a kraze kategorikman palan. Mwen menm, jounen jodi an, m ta swete ke pou popilasyon an kanpe avèk ti mepri kòm, kòm, e, kòman m ta di, kòman dirèj, pou yo ta kanpe avèk li kòm yon pati opozisyon anndan peyi a. Paske rezon nou ta swete pou misye ta kanpe la kòm yon opozisyon, paske se li nou wè, nou genyen, nou pa gen lòt moun ankò. Paske nou pa konn nivo li. Si nivo l trè elve tou, li ka jwe yon wòl nan gouvènman k ap vini an disi lòt ane k ap vini. Donk, nan optik sa a, nou ka oblije konsidere l nan yon lòt pòs. Men nou ta konsidere li kòm youn nan moun k ap viv pou ki ta pou la pou sove popilasyon an, ki ta pou nan defans pèp la.